Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Èske w ta renmen konnen si w an sante menm si w pa al lopital? Ou ta renmen konn sa? Ebyen jodi a, nou pral pale avè w de 5 siy ki ka pwouve ke ou an sante. E si se lekontrè, m ap ankouraje w kouri al wè yon medsen rapid rapid. E n ap raple w, si w fèk vin sou chanèl sa a, nou se Konesans Zoom, yon platfòm ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Men n ap mande w tou, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Ret konekte, nou pral kòmanse! Menm jan m sot di l nan entwodiksyon an, jodi a nou pral pale w de 5 siy ki ka pwouve ke ou an bòn sante. E si w ta santi se kontrè a 5 siy sa yo, n ap mande w kouri byen vit al wè yon medsen. Ann kòmanse! Ou toujou reveye alè? Mwen sonje mwen te di sa nan yon videyo m te fè deja. Si dòmi ap twonpe w, sa vle di kantite dòmi ou dòmi an li pa ase pou kò a. Men depi w dòmi e w leve a lè w te dwe leve a, sa a vle di kò a jwenn ase somèy li te bezwen an. E tout bagay nèt oke. Pa bliye, kò a bezwen pou pi piti 8 èdtan nan nwit pou l ka repoze. Si w ta remake ke dòmi w pa tèlman stab, sa vle di w gen yon ti pwoblèm. Al jwenn yon medsen pou jere sa. Pipi w jòn klè? Zanmi m, pipi w ka revele kijan ou ye. Si w ta remake pipi w jòn fonse, sa vle di ou manke bwè dlo. Kidonk kò a, li pa idrate. Si pipi w tou ta twò klè menm jan avèk yon dlo, sa vle di ke ou ka soufri de kèk pwoblèm bilyè oubyen epatik. Si w pa pran medikaman e w remake ke koulè pipi w chanje, sa ta vle di ke ou gen yon ti pwoblèm e w dwe al wè yon medsen pou jere sa byen rapid. Si w ap fè 4 a 5 jou ou pa janm twalèt, lè moun ap pale de bòn sante, pa pale tou. Twalèt ou wè la n ap imilye konsa, nanpwen bagay pale nou de sante nou konsa. M konn wè gen moun ki fyè paske yo fè semèn yo pa twalèt. Hein? E pou yon bòn sante? Ebyen zanmi m, moun ki an bòn sante a, l ap twalèt pou pi piti chak 2 jou. Epi ankò men kèk lòt siy ke twalèt li menm li ka moutre w ke ou an bòn sante. Misye dwe gen koulè mawon. Misye dwe soti floup floup. Si ou wè se nan redi l ap soti, kontwole sa w ap manje. Si misye divize an ti bout an ti bout, sa pa pwoblèm. M ap ankouraje w bwè ti dlo e pa neglije manje fibre. Zong ou djanm e bèl? Yon moun zong ou ap rache, cheve w ap rache, ou se yon moun ki ta dwe gentan al lopital. Paske sa yo, se move siy yo ye. Podyab pou medam ayisyèn yo. Anpil nan yo malad. Pa egzanp, moun nan ka ap penyen la, epi w wè l pase peny nan nan tèt li, epi w wè l soti avèk anpil cheve. Yon moun konsa, li ta dwe al wè yon medsen. Epi moun ki gen ti mak blanch sou zong yo a, m konn tande y ap rele bagay sa yo kado, fè respè nou tande! Ti mak blanch sa yo pa yon bon siy. Kè w dwe bat 60 a 80 fwa pa minit si w pa an aktivite. Wi zanmi m, yon moun ki an bòn sante, se yon moun kè l bat ant 60 a 80 fwa pa minit lè l p ap fè anyen. Wi, volim nan l kapab ogmante si moun nan an aktivite. Men, apre w vin repoze pandan w t ap fè yon aktivite menm pou 5 minit, kè a li menm li dwe pran ritm nòmal li ki se ant 60 a 80 batman pa minit. Pa egzanp, ou t ap mache epi w vin chita, 30 minit pase, ou wè kè w ap bat menm jan l t ap bat la, sa vle di ou gen yon pwoblèm. Kouri al wè yon medsen rapid rapid. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa e nou swete ke videyo sa li menm li te itil ou nan yon fason ou yon lòt. N ap ankouraje w, menm jan w sot aprann anpil bagay, voye videyo sa bay kèk zanmi w pou aprann yo kèk bagay osi. E konsa, w a sove lavi yo tou. M ap raple w sa, si w fèk vin sou chanèl sa, nou se Konesans Zoom. E sou chanèl sa, w ap jwenn yon videyo chak jou. Si w fèk vin sou chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Men si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la. Si w ta gen yon kesyon oubyen yon sijesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap reponn yo tout. Mèsi anpil, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo.